Bonjour, bonsoir tout moun, bonjour, bonsoir tout moun. Tout depan de lè e andwa ke w ap gade videyo sa, mwen swete ou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Pran ti chèz ba w chita, nou pral koze. M ap di, avan mwen kòmanse videyo sa, m ap di mèsi a tout moun ki abòne, tout moun ki ede m pataje chanèl la, mwen vrèman etone pou fason ke nou apresye travay ke mwen fèk kòmanse fè a. M ap di nou mèsi, kontinye ede m pataje. Sa ki kontinye kòmante, moun ki kite kesyon deja nan seksyon kòmantè la, m ap vini avèk repons yo pou nou trè byento, e sa k poko poze kesyon, seksyon kòmantè la lib poze kesyon, m ap reponn nou, epi toujou renmen videyo yo. Dènyè videyo ke mwen te lage a, mwen te prezante chanèl la. Donk, mwen reyalize ke si mwen prezante chanèl la, fò m ka prezante tèt mwen pou nou konnen ki moun ke n ap swiv. Non mwen se Ambroise Estacia Gilda. Mwen fèt 28 fevriye. Mwen p ap ka bay nou ane a paske nou twò fò nan matematik. M p ap ka bay ane a paske mwen rayi laj, mwen rayi e cheve blan, mwen rayi granmoun. Mwen fèt Plaine du Nord. Mwen fè etid primè mwen nan vil Okap. Mwen fè etid segondè mwen nan vil Okap, paske lokalite Plaine du Nord lan pa lwen vil du Cap Haïtien. Aprè filo, mwen te ale Pòtoprens, mwen te ale nan konkou, gras a Dye, mwen te pase konkou. Te rete m 1 an pou m gradye nan École Nationale d'Infirmières de Port-au-Prince. Epi, tranbleman de tè lan vin pase. Malgre mwen fè, mwen pase anpil, men mwen di Bondye mèsi, mwen soti vivan. Se yon gras paske gen anpil ki ale. Men, si m la toujou se yon gras. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Epi se pandan eksperyans mwen sa, m ap reyalize konbyen lavi avèk lasante trè presyez. Malgre m ap viv avèk sikatris, m ap viv avèk sekèl, men m di Bondye mèsi chak jou paske l kenbe souf de vi sa nan mwen toujou. Konsèy pa m pou tout moun k ap swiv mwen, valorize lavi ak lasante. Paske se de bagay ki trè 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 presyez. M ap mande nou, m ap mande nou pwoteje lavi, lasante. Se de pi gwo richès ke yon moun te kapab posede sou tè sa. Etan done ke nou nan yon nouvèl ane, m ap swete tout moun bon kouraj. Mwen pa renmen, sè dènye tan, mwen pa renmen di bòn ane. Paske ane, bòn ou movèz, ap depann de moun nan. Paske si w ap fè bagay pou ane a pa bòn, li p ap bòn. Si tou w ap fè dè choz pou l bòn, l ap bòn. Donk, mwen swete tout moun bon kouraj. Fè sa w renmen, fè sa ou envesti nan sa ou panse k ap fè ane w bèl. Epi ane a ap bòn. Mèsi pou pasyans ou, mèsi paske w te gade videyo sa. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni w. Babay.